nou wè dlo nan zye m, ou konn poukisa m ap kriye. Se paske m gaspiye gaz majwe. Ti 12 dola m te ka achte yon bagay avè li. Kounye a majwe l, m panse m pral fè milyon an. Epi m pèdi. Sa fè m mal. M tonbe bwè. Kounye a m ap bwè. Oh, ban m siye zye m. Se pa fòt mwen non m ap kriye. 12 dola fè m mal. Epi yo ranse avè m. Ou konn sa yo di m? M fè mega playè. M fè 2 dola. Sa m pral fè avèk 2 dola? M pral chire papye a. Kiyès ki vle l? M p ap chire l non. Genlè m a jwe yon ti lotri avè l demen si Dye vle. Ou pa janm konnen yon moun a ban m yon ti boul bòlèt epi m a jwe l pou 2 dola. Men m ap bwè kanmenm. Woy, m pa kapab. M siye zye m. Se pa rès non m pèdi, gaspiye gaz, jete lajan, epi yo ranse avè m. 2 dola, sa m pral fè avèk 2 dola? M pa kapab, m ale. Woy, ou wè zye m wouj, en?